Wi, m ap salye tout fanatik mwen an jeneral k ap sipòte m. Bon, m se yon jèn fi, m gen 26 an. 26 an. M kòmanse 26 an, m kòmanse evolye nan sinema a laj de 18 an. Wi, 18 an je kwa. Ok, ok, ok. Epi konsa, m pèsevere. Bon, m pa fin di m rive non, men m sou wout la. Ah, ou pa lwen ditou, ou pa lwen ditou. Yes, Jenny Queen, ou gen 26 an sou latè beni. E èske dam sa n ap gad nan ekran la, li marye, gen timoun? Èske l single? Èske l pale avè nou, Jenny Queen, mete nan lavi nou? Non, m pa marye, m gen timoun. Lè w di timoun, konbyen w genyen? M gen 3. 3 sèlman, pa vre? Wi. Ok, ok, ok. Pale avè nou. 3 timoun, èske w toujou a papa yo oubyen èske w single? Non, m pa single. Men mande m mande w, wi, Jenny Queen. M avèk papa, m avèk papa dènye a. Ok, ok. Ok, ok. Papa, se mesye m konnen y ap pede fè bri dèyè l nan rezo a la, pale avè mwen. Wi, wi, wi. Ok. Wi, se mwen menm. Men m gen touch, gen touch lòt moun ladan l, men se mwen ki ekri mizik lan. Ok, ok. Sa se yon mesaj dirèk bay yon moun oubyen se yon mizik ou ekri d'une idée vague? Kòman? Èske se yon mesaj ou voye bay yon moun nan mizik la oubyen se yon mizik ou ekri pandan w rilaks, w ap bwè epi w antre nan estidyo w di ban m depoze yon trak? Oh non, se yon mizik ki te la deja. M te fè mizik lan deja men m potko pibliye l, ou konprann? A kiyès ou te fè mizik la, Jenny Queen? A kiyès? Se frè m nan, se frè m nan ki te pran yon ti bout li mete sou IG. Li di Jenny fini mizik lan. Kounye a m di bon, bon m fini mizik lan epi menm kote a m fini l, m mete l sou IG, m mete l sou TikTok, epi e konsa mizik lan ap fè chemen l. Ok, men w konnen si w pran sa o serye Jenny Queen w ap bloke HMI la? Do you know that? Plizyè moun di m sa, bon, ou konnen. Ok, Love sa. Love sa, tit mizik la di yon pakèt bagay e tit mizik la atire atansyon yon pakèt moun. Love sa. Love sa, sa sa vle di Jenny Queen? Bon, mizik lan m fè l pou fanm an jeneral, pou fi ki nan relasyon long distans. Ok, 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 ok. Pale avè yo. Se pou, kòman? Pale avè yo Jenny Queen, mete nan lavi yo, pale avè yo. Wi, se pou medam ki nan relasyon long distans yo, se pou sa mwen fè mizik lan. Ok, ok. Donk ou ka, si ou tande mizik lan byen. M tande l 7 fwa deja. Mizik la pale de love sa. Ok, w ap wè kòmsi m ap chante pou m di baby please come back to me. Come back to me. Se kòmsi nou toujou nan diskisyon. Men li pa ka viv san lòt. Ah, eben bon. M ap salye yon moun anba live la la, ban m tag li. Salye Strong pou mwen, dakò. Al di nan mizik la, absans ou manke m anpil. Antouka, Jenny Queen, ou menm a Letènèl, ou menm a Jezi konn sa w di a. Ou konn sa w di a wi, men m pa konnen li. Ann ale, Jenny Queen, èske nou ka espere yon videyo de mizik sa a? Wi. Ok, ok. E èske l ap pran semèn oubyen 2 semèn oubyen Kòman? Konbyen tan n ap pran pou nou jwenn videyo sa a, Love sa? Pa two lontan. Fanatik mwen yo mèt pare yo pou videyo mizik lan. Pa two lontan, videyo a ap deyò. Ok, nan non Jezi, gras a Dye jiska prezan. Ou di w gen 3 pitit, Jenny Queen konbyen movie ou fè an tou? Sou konbyen movie ou ye la a nan moman n ap pale a la a, mete nan lavi nou? Waw, m fè anpil wi. Ou pa ka konte pou nou, ba nou, ba nou, ba nou 7, ba nou 7. Ok, ou di movie. Wi. Mwen fè, mwen gen 2 fim. Mwen gen 2 fim, epi m fè kou metraj. Ou konprann? Ok. M patisipe nan plizyè kou metraj. Ok. Kidonk, bagay 20, 20 minit, 15 minit konsa. Ok, ok, ok. Men m fè anpil. M kòmanse nan La Criminelle, non, Rien que la vérité. Ok. La Criminelle, Move Sè, Tant Diabolik, m fè anpil, m jwe anpil seri. Ok. Men ou konnen w se premye fanm ayisyèn ki genyen yon plak YouTube? Se sa m tande y ap pale sou rezo a, ou ka konfime sa pou mwen silvouplè? Wi, se sa l ye. Se sa l ye. M pa t konn sa non. E sesi, m santi m fyè dèske m se premye fi ki pran plak YouTube. Ayisyèn alò. Ok, ok, ok. Premye ayisyèn ki pran plak YouTube. Yes. E sa k fè m plis fyè, se paske mwen. seri mwen genyen ki fè plis views sou YouTube mwen, se a telefòn mwen choute yo. Donk mwen te soti nan a telefòn kòmsi a telefòn ou filme yo? A telefòn ou telefòn. Ou tande pwoblèm. M te soti nan yon pwodiksyon, kòmsi m pa t ko gen moun ki pou filme pou mwen aprè Rien que la vérité. Epi, bon, m anvi parèt ankò, m anvi fè, paske m te pasyone, m toujou pasyone alò. Kenbe la, menm pozitivite a, menm pozitivite a, menm vibe la. Kenbe la, ou mèt lage. Wi, m te pasyone de sinema, m rale telefòn mwen, m rale manman m, frè m, sè m, m di bon, m pral fè yon seri. Kounya la, yo di m kòman m pral fè l la, m fè, m ap filme a telefòn mwen, m ale sou Play Store, m download aplikasyon pou m ka fè montaj la. Wi, wi. E sesi e konsa, m filme a telefòn mwen, m fè ti montaj mwen vrèman, m lage La Criminelle. E seri sa yo fè milyon views sou YouTube. Ou tande pwoblèm Jezi.